Nou di bonjou, nou di bonswa a tout fanatik e Maji Blan gratis yo. E se yon plezi pou nou antre lakay ou avèk yon ti videyo. Men videyo sa a se pou moun ki gen difikilte, ki lakay moun, ki pa ka fè yon resèt, kòman pou fè mari ou tounen, kòman pou fè mennaj ou tounen, kòman pou fè madanm a yo tounen. Moun sa a se ladesant yo fè kay moun oudimwens yo jennen, yo pa ka fè resèt sa a. Ebyen nou vini avèk yon resèt ki pli fasil pou tout moun sa yo. Ou menm tou ki lakay paw si w vle ou ka fè l. Men se pou moun ki gen difikilte pou yo prepare resèt sa a. Ebyen nou pote yon resèt pou ou kòman pou w ka fè mari w tounen, kòman pou w fè mennaj ou tounen, kòman pou w fè madanm ou tounen, kòman pou w fè mesye mari w tounen rapid rapid san ou pa nan fè anpil literati pou sa anpeche pou moun wè zafè ou, pou moun konn afè ou. Ebyen ann pran poz la, ann moutre w kòman pou abòne avèk chanèl la. Ok, nou tounen apre poz la. E nou tounen apre poz la. Pou faire venir quelqu'un. Ok, pou rale yon moun tounen. Kisa w ap fè? W ap achte yon bouji sou non moun nan. W al nan mache, w ap di konbe bouji sa, epi machann nan ap di w li vann tan. Epi ou menm w ap rale kòb ou, ou peye l san machande. Epi w ap achte yon pake prispite. Nou konn sa k rele prispite a, se yon ti poud li ye. Ok, ou menm ki Pòtoprens, ou ka chèche l nenpòt kote. Ok, ou Sendomeng, achte yon ti prispite. Ou Ladominik, yon ti prispite. Ou al dèyè kote peyi ou ye a, yon ti prispite nwa. W ap achte epi w ap bezwen yon asyèt blan. Ok, epi w ap woule bouji a nan asyèt la ansanm avèk prispite a. Pandan w ap woule l, w ap di, timoun nan rele Ti Jak. W ap di Ti Jak, je vais te noircir devant tout le monde. Sa vle di w ap nwasi l devan tout moun, tout mond lan pou l pa wè anyen. Kounye a, kisa w ap fè? W ap limen bouji a a minwi. Ok, w ap limen bouji a a minwi epi w ap pike li avèk yon klou w ap jwenn nan simityè. Ok, w ap chèche kote ki gen simityè epi w ap chèche yon klou epi ou pike klou a nan bouji a. Men bat bouji a se yon gwo bouji li ye. Ok, nan simityè w ap jwenn li. Epi, pandan w ap pike klou a nan bouji a, kisa w ap di? W ap di Ti Jak, si moun nan rele Ti Jak oubyen Malèn, w ap di Marlène oubyen Ti Jak, je vais te piquer et réveillez-vous dans le sommeil, Sainte Élisabeth, je vous promets la somme de tout et je veux que Ti Jak vin jwenn mwen, vienne avec moi. Epi w ap di lè ou vle moun nan tounen an. W ap di si a 5 è w ap di pou moun nan tounen, oubyen si se mèkredi, si se sou 15 jou, si se sou 7 jou, si se nan 17 jou, w ap di ki lè ou vle moun sa a tounen lakay ou, tounen vin jwenn ou, tounen nan vi w pandan w ap resite priyè sa a. Ebyen li trè fasil. Ou menm ki wadèvè peyi ou ye a, ou gen difikilte pou fè veni kèlken, w ap achte yon bouji sou non moun nan, w ap di machann, konbyen w vann bouji sa? Bouji sa vann 1000 dola. Epi ou p ap machande l, ou rale 1000 dola, w peye bouji a. Se yon egzanp mwen pran. Epi w ap achte yon pake prispite nwa, epi yon asyèt blanch, epi w ap woule bouji a nan asyèt la, epi pandan w ap woule l, w ap di entèl, je te noircis devan tout mond lan. M ap nwasi w, m ap nwasi w devan tout mond lan. Epi w ap limen bouji a minwi nan asyèt la, epi w ap pike li nan yon klou ou jwenn nan simityè pandan w ap pike l la, epi w ap di, Je vais piquer, réveillez-vous dans le sommeil, Sainte Élisabeth, je vous promets la somme de tout, et je veux que un tel vienne à moi telle lè. Ok, si se a midi, si se sou yon mwa, si se sou 2 mwa, se ou ki konnen. Epi w ap mande pou moun vini, epi w ap ba maji blan gratis, rekonpans li si ou vle, si sa nan lide w pou fè vini kèlken. Enben kisa w gen pou fè senpleman, w ap jis abòne w, pataje, ou like, ou kòmante. E ou menm ki sou chanèl sa, m konn poukisa w la, ou menm tou ki pa vle rete, videyo pa enterese w, dezabòne, al fè wout ou pou w pa resevwa videyo nou yo ankò. Ok, paske gen moun k ap chache chanèl la, yo poko ka jwenn li. Epi ou menm ou la sou li, w ap fè sipèsta, w ap pale mal, oubyen m pa konnen. Si w pa enterese ak videyo m yo, dezabòne, al fè wout ou. Ok, al fè wout ou. Gen moun k ap chache videyo yo poko ka jwenn li. M pa fòse pyès moun abòne. Sèlman m montre w kòman pou abòne si w vle abòne. Oubyen si w pa vle abòne, ou vle al depanse lajan w, ka ou gen pou rale mari w tounen, pou rale mennaj ou tounen, al depanse lajan w dans le vide. Epi, ak yon ti bagay trè senp la, ou ka fè moun nan tounen. Babay, se te Maji Blan gratis. N ap wè nan yon lòt videyo.